Bondye, mezanmi, tout pè siwèl la ap bay pwoblèm anpil wi. Epi siwèl, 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 m pa konnen si se sak nan bwa yo, m pa konnen, se yon bagay siwèl, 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 m pa konnen non. Tout pè siwèl sa li mande se pou nou abòne l wi. Men sa gen. Sa k pase la? E ki sa ki yon? Se pa anyen non, sa vle di m ap pale de twoup siwèl Ayiti. Ah, de twoup siwèl Ayiti w ap pale? Wi, se sa wi. E ki sa ki pale? Li di konsa se pou moun yo abòne, pou yo ka wè plis videyo toujou. Ah, se pa abòne non, se abòne. E fanatik twoup siwèl Ayiti yo, se abòne sou chanèl la. Bay mesaj la, konpè Wenwen, bay mesaj la. Èske w konprann? Y ap ale sou YouTube, y ap ekri 3W twoup siwèl Ayiti a komèsyèl gmail.com. Epi y ap jwenn tout bèl feyton, tout siwèl. Mezanmi, epi y ap wè pè chire ladann tou. E ti Kloklis yo di m li la tou wi. Mezanmi, gen lòbèy. Ou bliye Mazonklo wi. Mazonklo. Men se bon, se bon, gen Mazonklo. Tèt chaje wi. Men mwen menm, yon kout men m ta pral fout ou la wi, m konnen se mal ou t ap pale. Depi w ap bay kout men, ann kite l pou Ayiti, pou n ede yo avanse, kout men, linyon fè lafòs, tout siwèl Ayiti, tèt chaje, pè chire la wi, e ou konpa wè. Men se ton vil ayayay ou manke pran kou. Oh, Letènèl. Ayayay. Gade solèy ki te chavire nan zòn. Depi maten, wè m ap pale a men l ap pale. Ki bò te la ti konpli? M ta wè kabrit yo anba wi sa m te rete ap chache ti bwa pou nou ka fè yon bagay pou nou manje. Koulye a la ti konpli, bon nou pa t gen anyen pou nou te fè ou pran bwa pou nou fè manje. A kisa nou pral fè manje sa a? Anben, konsa n ap fè jounen an pou nou pa manje anyen, ou wè ke l achte yon bagay an kote madanm a Tonvil la. Koulye a la ti Kokli, sa m ta fè la? Se kot madan Tonvil m ta voye w? Bon m gentan dwe li, m dwe l yon pakèt kòb, m pa genyen pou m ba li, m pa ka voye w kote l. Anben, w ap oblije voye l kote l kanmenm wi, si l pa voye l pa voye l, e pa kote l w ap voye l non. W a pral kote l, an mwen k ta prale kote l, otrefwa m t ale deja, li pa t menm vle voye l la. Enben, de tout fason, m ap voye w kote l, paske nou pa ka rete konsa. Ou mèt met bwa yo atè wi, ou mèt mete yo atè. M pa pral kote l non, ou k prale kote l wi, pase granmoun wi. Yo, nou pa ka di nou pa konnen yo, lè n a rele anmwe, lè sa y a di nan Ginen nou tout antrave. Ok, zanmanm, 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 ey, zanmanm, sa k ap fèt? Oh, konpa wè kouman w ye, kouman bagay yo ye menm? Tout bagay anfòm wi, sa k pase menm? Ou konnen nou la n ap lite, sa vle di ti zèb la, ou wè jan zèb la ye, e ti bwa kongo a fin peri nan men w. Ou konnen lapli pa tonbe epi solèy la kanpe ti nèg. Monchè, ou pa konn sa k pase nan katye a la? M poko konnen non, pa la ke wè non. S on nouvèl m pase ba ou, kite sekle a, an nou kite sekle a, nou prale kay pè Sirèl, an nou kite sekle a an atandan. Men se la m defann lajan timoun an mwen. Non, an nou kite sekle a, m ap tounen vin ede w, m ap tounen an aprè, m ap kite. M pa ka kite l non, se la m defann lajan timoun an mwen. Si w ap ban m yon nouvèl, ban mwen. Ah, monchè, èske ou p ap sezi? M pa ko konnen. Ou p ap sezi? Monchè, nèg k ap ba nou pwoblèm nan sou katye a. M pa konn sezi, m pa konn sezi. Nèg k ap ba nou pwoblèm sou katye a. Monchè, nèg k ap bay pwoblèm sou katye a, yo di m misye mouri. Ki nèg sa ye, konpè? Monchè, m tou pè di w nèg sa, paske nèg sa twò Ki nèg li ye? Anèl, Anèl mouri. Monchè, mwen sezi, monchè. Se sa k fè m te pale avè w byen. Vini m ba w men, vini m ba w men, monchè. Anèl ou di wi. Wi, men ou konnen, nou la pè Siwèl, ansanm. Anèl mouri ou di wi. Anèl mouri, fò n al bay pè Siwèl nouvèl la. Tilili, tilili. Wi, wi. Pèp la jwenn solisyon. Pèp la jwenn solisyon. Fò n al bay pè Siwèl nouvèl la, monchè. Nouvèl gaye, nouvèl gaye. Ya, nou pral bay pè Katye a sipoze konnen. E pa bliye, e pa bliye sa, moun. E mwen tou kite wè. Ah bon, ok. Koulye a la, ou pran pye bwa sa yo vin met lakay la. M pa wè kisa m ta di w pou w ta fè avè l. Se kot dam nan pou m voye w pou al tcheke bagay la wi. E pa vin di m tèt di nan katye a. Se ou k ban m nouvèl. Monchè, m pa konn kòman nou pral bay nouvèl sa. Bri kouri nouvèl gaye. Kòman w ye? Kòman w ye? Se nouvèl m vin ba nou, nouvèl. Bri kouri nouvèl gaye, ou mèt chita. Ou mèt chita kòman w ye? Pa vin di m tèt di non. Paske sourit la manje tèt rat la. Pa vin di m tèt di non. Ki sourit ki? Sourit la manje tèt rat la. Pè Sire, si w gon nouvèl ou vin ban mwen, ban m nouvèl la. Ou pa ka ap di m sourit manje tèt rat, w ap ban m parabòl. Jan w wè m te di w la, sourit la manje tèt rat la. Anèl mouri. Li ka vin di m tèt di non. Kisa? Anèl mouri. Ti Koklich. Anèl mouri. Ou di sa di a? Wi, yo fout li yon bal nan pye. Bondye, nou jwenn solisyon. Monchè, pè Sire, yon bal nan pye epi l mouri, yon bal nan pye ka touye moun. Li pran nan kòt. Kòm ou te gen pwoblèm a Anèl, min ba w nouvèl la, nou fè w konnen Anèl mouri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, Anèl mouri, pa bay tèt ou pwoblèm ankò, e nouvèl la nou te vin ba ou. Talè, Tonvil, genlè se Ariel yo di w, Ariel yo di w, men m pa kwè se Anèl ki mouri. Non, gade, gade. Se Anèl, se konfime, yo di li pran yon bal nan pye epi l pran youn nan vant. Ti Koklich, nou pa ka pa fè yon fèt. Pa di m te di w non. Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Pa mete nou nan Sa n ap fè, papa? Anèl mouri. Wi. Konpa wè, piga mete m nan zlan non. Piga di pè Chire te di non. Non pè Chire, m pa nan bagay te di, depi w fin di sa, m gentan konn se granmoun ki pa konn nan skonbrit ou ye. Sa vle di fouye tou mete sa depi jodi a. Nou pa nan Pa gen pwoblèm gason. Se nouvèl la nou te vin ba ou, nou vin fè w konn sa. Enben, oke vye nèg mwen yo. Enben, bon, vè samdi aprè midi fò nou ta pase kote m pou nou fè yon fèt, pase nèg sa l pa ka mouri frè m. Jan nèg sa te debout djab. Konpa ou renmen sa m di w ankò, fouye tou mete sa paske Anèl, menm si l mouri, menm nan lanmò l ka gen pouvwa. Li ka konn se mwen k di w sa epi li fè yon aksyon sou mwen wi. Se non an yo pè, se e pa Anèl yo pè, se non Anèl la. Depi yo tande l gade, moun nan mèt te sot manje may moulen, depi l tande non Anèl la, kaka bouyi nan vant li. Epi depi l mouri, l fini tou, ou pa bezwen pè ankò non, e brè ki lè pou sou. Sèlman, pa bwè pou pa ka pase lakay ou. Pase kote m nan semèn nan tande, jan m di w la. M pa rete non, men piga di m te di. Non, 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 gason. Ok. Ok. Hey! Ti Kokli. Wi, papa. Koulye a pou Anèl ta mouri pou nou pa ta fè yon dezafri isi a. N ap fè fèt la, men ou pa konn si se vre non. Gade, antre lakay la, pran vye valiz la, vire kot dam nan, di l pou l voye de twa boutèy kleren ban mwen. Ou tande? Sèlman m di w li pa t vle voye diri a yon de fwa, ou voye m ankò. M pa ka kite bagay sa pase konsa. Antouka, ale, fè nen w chèch, pale avè l. Fè nen m chèch, men m te gen dlo. Ou pa ko soti. Kòpè, ou rapid anpil ou menm. Bon nèg la mouri yon nèg ki te lan bagay. Hey! Bonswa pitit mwen. Kòman w ye la? Ou te bò isi? E wi, e papa mwen ki voye m vin achte yon ti bagay nan men w, e yon ti gwòg nan men w wi. Pè Tiwèl voye achte gwòg nan men m. Depi maten m poko vann pou kòb non. Non, li di pita la, l ap voye kòb la pou ou wi. L ap voye kòb la pou ou, ou pa bezwen pè voye l non. M konnen gon moun ki gon randevou avè l ki si wi, ki si anpil, l ap voye l pou ou. Chak tan pè Siwèl ap voye de afè m kredi, l ale fini pou l kenbe kòb li. Ou mande sa l fè a kòb li ou pa konnen. Non monchè, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Misye sezi, li konnen se moun k ap vòlè. E pa pè Siwèl m tande ki voye achte bagay kredi nan men. Li pap janm peye menm matant. M tande m ap voye dè kòb li. Ban m valiz la non pitit. Bann kreditè. Ban m valiz la mwen. Nou fout renmen achte kredi konsa. Wa wè Pierre. M ka ede w wi. Li te di pou mete yon lèt ladan l pou li wi. Pè Siwèl ap fin achte bay mwen yo kredi, se pa pè Siwèl ki te ban m komès la non. Se pa li ki te ban mwen l. Anben l ap peye w yo wi. Talè m pral dè kòb mwen nan men l. Paske pè Siwèl pa t ban m komès pou li. Mezanmi, gad kòman yon seri moun ye. Sa ti nèg sa gen, a misye gen la, l ap pile m konsa madanm? Se paske se kreditè nou ye, se sa k fè l ap pile w konsa, bann kreditè. Papa. Wi. An verite. Ki lè ou gentan parèt w ap vin di an verite sou mwen la a? M ap pale ou pa kite m pale ou gentan dekoupe m nan wout. Pale non gason. Jou ou voye m al achte lakadam se kò m pa prale non. A dènye jou fèt sa m bezwen sove. Li pale anpil tenten. Si m te yon moun ki gen nen nan figi m, m pa t ap pran yo vin avè yo non. Lè w pa gen kòb ou fè sanwont. Ey, ti kogli, li pale ten yo, ou pa t pran ten yo, ou pa t ban m kwit on diri a pwa. Tenten m di w wi, tenten wi, ou pa konn sa yo rele tenten an. Debake ten, kisa m t al ankò, m t al lekòl. Wi, ban m yon bagay. Li genlè pot bon bagay. Sa yon asosi. Se mwen, mwen m pap sou non, m pa lo, m pap bwè pou m sou, mwen m pa bwè m sou papa. Anèl, wè sa le vre. Ti kòkiy, poukisa ou achte tanmistè sa a? Sa yon lèt m achte m ka dekoupe bagay la pou m pa sou, m pa ka bwè, ou konnen timoun m ye, m pa ka bwè bagay sa yo twò pike, m pa ka bwè yo. Ala ti Anèl ta mouri nou pa fè yon dezafri isi a. Epi talè ou pral sou ou pral pete sou moun. Men kòman m sou a m achte lèt, m achte lèt, m achte lèt m ka bwè wi. M ka bwè ladan. E sa yo pou bwè papa, se sa yo ki bagay a granmoun wi. Tout rèd la fè chèlbè, se paske chat la poko grangou. Bondye, toutan chat la fè chèlbè, se paske chat la poko. Gade yo, gade yo, sa gen gason. Ay, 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 gason. Nou pran to. Jodi a se fèt li ye. Se fèt li ye. Se men sa ou poko ba yo papa. Se prensip, fò yo gen prensip lakay la moun tou wi. Sa son asosi li ye pa al fon. E sa sa li ye? Sa, sa on redi, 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 redi li ye. On rèd. Ou tande bagay la, koze a pale kòman wè. Jiska prezan. Tout tan tande chat la, rat la fè gran lake, se paske chat poko grangou. Jiska prezan, mwen menm Pè Jire, m pa ko janm gen rasirans non. Bon, sa di. L ale, l ale. Kounya m ap koupe klou, l ale vre. Nèg la ale. Bondye, adye Chanèl. Repoze an Ou genlè gentan, ou genlè gentan, ou gentan. Ou genlè gentan bwè. Pa m bwè bagay ankò. Ah. Gwòg sa di, Pè Sirèl, gwòg la di. Gade Toto. Anè, Salòp la ale. Repoze an pè. Rat pa kaka, sourit pa travèse ane sa. Kanaval sa m sonje l wi. Ah! Ou konnen wè ki kanaval wap prale a? Rat pa kaka, sourit pa travèse ane sa. Ey, Pè Siwèl. Pè Siwèl wi, ou k te voye achte bagay mwen, m vin dèyè kòb mwen wi. M pap deplase la san m pa jwenn kòb. Madam, kòman w ye la? Kòman w ye? M pa nan kòman w ye avè w, w achte afè m kredi, w voye ti nèg ou al achte bagay pou m Pou m bon bagay. Kredi wè, kredi wè, kredi wè. Kòb mwen m konnen. Ban m tout bwè yon bagay nèg. Kòm se fèt n ap fè nou pa ka pa peye m ap pran. Gade se pou Anèl ki mouri n ap fete. Anèl mouri wi. Nou pa ka pa peye m. Men ni nou pa ka pa peye m. Anèl cheri Anèl. Lè Anèl vivan n ap peye. Anèl mouri e sak fè w wè m t al achte lakay w la ou konn sa. Nou sou pou granmesi. N ap kaka. Se pa Anèl m sot wè a, nou tout sou pou granmesi. Ban m bagay yo tanpri. Men kenbe pou mwen. Kisa? Y ap fout peye matant. Ban m bagay yo. Ban m bagay yo pou mwen. N ap peye m kanmenm. Anèl dòmi t ap dòmi. Men nou pran afè nou. M sot wè Anèl la. Nou fout sou pou granmesi. Anèl, ou pa konn anyen. Pise pou m ta fout pise nan tèt nou. Gad figi yo. Ou pa konn anyen. Anèl mouri lontan wi. W ap peye m sa wi. W al achte afè m kredi, w pa ban m kòb mwen, nou vin sou n ap pale. W ap peye m sa. Ale non, ou pa Ey, talè. Èske se yon bon pawòl l ap bay la? Se pa vre konpa. Konpa wè pa gen lòt machann ou pa wè Dat monchè. Pa gen kòb ankò. Papa, kilè e pa ou k la? Genlè pa ou kòman fè bay wout la, m pa konprann nou non mesye. A pa nèg yo vin la nan kwa, m pa pote moun al lakay yo non. Sourit pa travèse. Sourit pa mouri demen. An monchè, ban m sa. Ey, ban m poze yon kesyon. Ou, nou menm ki vin lakay la, papa fò n pale avè yo. Èske nou si mesye Anèl mouri vre? Anèl mouri lontan sa. Ti konklis pou l pa ta mouri, m ta bwè kleren sa pou granmèsi. Pa bliye ou lopital, ou pa t al lopital a pye santi w la. Se paske yo te di li mouri. Epi poutan li lopital li te gaya. Ou pa ka kou ap pran pawòl nan bouch nenpòt moun kouri konsa non. Zonbi pa mouri de fwa woy. Ou fini wi konpa. Ou fini. E sa pou m di l? Timoun li ye. Gras a Dye m pa mouri m ap viv. Ni sa k pale byen, ni sa k pale mal de mwen m konnen. Ou tande? Ni ti sourit, ni kana vivan, m gen pou m rankontre ansanm avèk yo. De sa m ap di w? Se pa Anèl la yo pè non, e non an yo pè. Koute sa m di nou. M pa mouri gras a Dye m ap viv. Ni moun k ap fè fèt sou do mwen, ni moun k ap bwè tafya sou do mwen, ni moun k ap manje sou do mwen. Lemonn antye kontan dèske m mouri. Men gras a Dye m pa mouri, m ap viv toujou. Kè nou pa bezwen kase. Ou menm lepè, m gon jijman ansanm avèk ou, e pa jodi a non, lè pa w la poko rive. Tout tan mwen m a ti sourit avèk kanal vivan, de nèg sa yo m poko mete yo kouche, m pa gen okenn moun m ap met atè. Koute sa m di w. Men de nèg sa yo ap lanmenm kanmenm. Ti sourit pou m pa touye l te mèt a pwazon fò m ka met ti sourit atè. Koute sa m di nou. Lepè kò pa bezwen kase, lè pa w la poko rive kounye a. Koute sa m di w. Men m ap pran ti sourit kanmenm. Wi, Abel, si nou te ka pran ti sourit, ou te efase sout li. Ti sourit frape m. Wi, wi, wi. Men li pa, m pa mouri. Wi, papa, wi, wi, nou konnen papa. Men mwen m ap mete l atè kanmenm. Kote kote li a m ap mete l atè, se mèt a pwazon. Wi, wi. M ap touye ti sourit kanmenm. Kanal vivan li menm, m ap chèche kannal la. Mwen menm m ap avè w, papa. M ap chèche kannal la. Wi. Se sa m di w lepè. Ou pa bezwen brake zam nan non. Kò pa byen kase lepè. Wi, wi, wi. Gen plizyè moun ki gen plizyè dosye pou ou. Men dosye pa w la m p ap rezoud li kounye a. Kite m toujou pou m ka manje de kiyè duri. Fò m fin mete ti sourit avèk kanal vivan kouche avan. Ti sourit li menm ka pran laprazon. Kanal vivan li menm m ap chèche kannal la li menm. Apre sa m ap mache sou nèg yo. Se sa m di w lepè. Nou mèt bwè tafya nou. Enben, pa gen pwoblèm. Jan nou kapab. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Men m pa bezwen wè je w non, Anèl. M ap aji avèk yo kanmenm. Non, je m, ou pa ka wè je m. Ou kò pa byen kase nan de granmoun. Non, kè m pa kase non. Lè pa w la poko rive pou m mete w atè. Wi, papa Anèl. Paske m gen de dosye nan men m pou ou. Wi, wi, papa Anèl. Men ti sourit avèk kanal vivan fò m met de nèg sa atè avan. Apre sa mwen menm m ap jwenn travay pou kò la pou m fè. Non, m ap jwenn yo kanmenm. Wi, chèf mwen. Kanal vivan m ap chèche kannal la kanmenm pou m ka jwenn misye. Ti sourit li menm m ap pran laprazon si m pa ka pran lazam. Bon, nèg sa yo pa mouri fasil. Men, o non de Jezi, m ap jwenn nèg yo kanmenm. W ap jwenn yo. Paske m kwè de tèt mwen. Wi. M kwè de tèt mwen. M kwè nan ou, Anèl. E yo tande pale de mwen tou. Anèl, m kwè nan ou. E yo tande kisa m fè tou. Wi, wi. Men m ap jwenn yo kanmenm. Di yo poze yo. M ap mache sou yo. E lè m ap mache sou yo, m ap danse sou yo kanmenm. Wi, wi. E m ap pilonnen yo. Wi, Anèl. E m bon nan sa kanmenm nan tou. N ap tchwe yo. Ou tande sa m di w? N ap met pwazon pou. Ou konnen n ap bwè tafya sou do m. Wi. N ap banboche sou do m. Wi. Men, gras a Dye m la m ap viv. E pa fòt mwen. M ap viv toujou. Ok, granmoun ou te mèt leve, ou te mèt chita sou chèz ou. Enben wi, papa, wi. Ou te mèt chita byen, mwen mache koute m pa gen pwoblèm. Wi, papa..